Nou gen dwa pran tan sou zafè m resaman, ann di apati de 2018, ti apati de, depi lè rimè yo t ap soti an, tout moun kòmanse gen yon ti sispèk, sispèk, sispèk ke zafè m ka gen yon pwojè epi zafè m vin akouche. Men podyab non, zafè m la menm avan Reginald oubyen Dener te konnen de zafè m. Alò, zafè m ap toujou egziste. Sou kèlkeswa fòm li vini an, kèlkeswa, menm nan yon lòt mond ankò zafè m vle retounen, koz sa ap toujou egziste. Li ap toujou egziste. Ok? Sa vle di ke tèt frèt mezanmi, tèt frèt. Kòm mwen di nan jou k ap vini yo, m ap fè yon lòt videyo sou sa. N ap ka ale plis an pwofondè, an detay, pou n detaye bagay yo. Men, a tout moun, a tout moun, a tout moun ki, kòm m te ka di sa, paske se sè ke nou tout pa menm jan. Se poutèt sa, trè byento, ap gen yon separasyon. E separasyon an, li pral fèt tou depandamman de entansyon nou, de frekans nou, enèji nou, pa gen manti nan sa. E si gon bagay, si gon mesaj ke m ta voye ba tout kominote an, kit moun ki santi yo konfòtab oubyen k ap rejwi nan malè zafè m, okontrè, okontrè, pi devan, Nou pral di mèsi paske sa rive, paske li ban nou opòtinite pou nou aprann, pou nou korije kaye nou, ok? Paske avèk tout moun ki gen yon sourire aux lèvres, ki santi yo gen yon bagay valid ke yo t ap tann pou zafè m, e yo panse kòmsi dosye sa se li, podyab nou. Okontrè, jere tèt nou, paske pi devan, nou pa konn sa k ap tann nou, ok? Jan m di nou an, sistèm bò isi se yon sistèm antrav, yon sistèm glise. Wè nou konn di Ayiti se yon tè glise? Bon, si nou bezwen konn sa k glise, se sistèm bò isit la. Antouka, sa se te sa mwen te obsève, se eksperyans mwen, se leson sa m tire de konpòtman.